An verite, mwen pè. Wi, mwen pè. Mwen pa pè ensekirite, kalamite peyi m ap pase. Non, mwen pa pè mouri. An verite, mwen pa pè Leta, mwen pa pè boujwa, mwen pa pè politisyen djòl bòkyè yo. Men mwen pè. Mwen pè pou sèvo m pa fini pa abitye. Mwen pè pou sistèm mwen pa fini pa adapte ak kadav frè m chak jou m wè k ap boule, fi kou gason k ap rache. Se sa t fè m pè. Mwen pè pou m pa afekte. Non, mwen pa pè ti peyi m nan Ayiti, men mwen pè pami moun sa yo pou m pa vin yon zonbi. Mwen pè, paske lòm se pwodui milye l. Wi, mwen pè. Mwen pè paske m wè m ap grandi nan yon sosyete san moun. Yon sosyete san lanmou, san pataj, san kè. Yon sosyete san konfyans, yon sosyete san etik, san moral, san eta dam. Mwen pè paske m ap grandi nan yon sosyete ki pa djanm. Yon sosyete san nanm, yon sosyete san gason, san fanm. Wi, mwen pè. Mwen pè. Mwen pè pou m pa vin tounen yon mandyan nan chache myezèt, paske la a pa gen lavi. Se vre tèt plen reziste, men sak vid pa kanpe. Frè m, mwen pè. Mwen pè pou m pa fini yon nèg k ap rete dèyè rezo sosyo k ap pale. Pandan chak jou moun ap boule, pèsonn pa kanpe. Anverite, mwen pè. Mwen pè pou m pa fini ap jwenn kritik, pou moun ap di se vyou m ap chache. Men, se sèl rezon m ka batay, se sèl posibilite m ka fè vwa m pase. Mwen pè. Mwen pè pou m pa fè malèt mwen ale. Mwen pè. Mwen pè pou m pa fini pa achte. Mwen pè. Non, m pa pè mouri. Non. M pa pè batay. M pa pè voye wòch, m pa pè boule kawotchou. Men m pè. M pè pou m pa fini yon moun fou nan mitan yon bann moun swadizan tèt dwat. Se sa t fè m pè. M pè. Men m pa pè batay. Men m pè. Mwen pè.